Kèt mesye. M te Sendomeng mwen byen pwòp man. M vin Ayiti man, tèlman m anvi wè peyi m man. Lè m vin la a, granmoun nan te di m sa wi. Granmoun nan te di m, Ha! Ayiti pa bon non. M t ap diskite avè l. M t ap diskite avè l, m te di se peyi m. Fò m vini, fò m vini. Men jounen jodi a la, mwen m Ayiti la, sa m ap gade la, sa m ap wè, sa m ap tande, monchè, Ayiti a ban m tèt fè mal, mesye. Se ou. Mwen nève ak bagay sa menn. Peyi lòk, ou pa ka sòti, ou pa ka fè anyen nan peyi a. Chak jou menn peyi a lòk. Gade men ti pye sitwon yo sèch. Peyi an tèlman mizè. Ey! Mastelo! E bon, ou pran kay la nan menm frè? Ey! Ey! E sak te rete kounya se deyò ou pe. Se rad mwen ou met, ou sèlman manke pou pran rad mwen voye deyò a kounya pou fout mwen deyò pou pran kay, vye kay la nan menm. Pè a, pwoblèm peyi a wi pè a ki fè m ap brè konsa pè a. Ou pap pran kou pè a. Pwoblèm, pitit, pwoblèm, peyi sa gen pwoblèm vre wi. Hey, mwen sa m wè nan peyi sa pitit gason m pa ka pale. Enben pran yon kou pè a. Ban m yon kou, ban m mete nan vye boutèy la pito, pase e li ki ede m a vye gaz yo. Mwen m pa bwè bagay kleren kli sa yo, m pa ka bwè yo. Humm mèsi pitit gason. Pè a, pè a, si m, pè a, se pa t bagay m te renmen janm fè non, bwè kleren non. Pitit gason m, se mwen k pou di w kòman peyi sa ye. M konn peyi a pi byen pase w. Sa k rive m la a, si m di w sa k rive m, m poko janm sezi nan lavi m konsa, menm mwen menm pè mirak. M poko janm sezi konsa. Sak pase pè a? Pitit gason m si m pa di w ou pap konnen. Vye kabrit yo m mare anba pitit gason m m ale. M al nan vye kabrit yo m ale ou konnen vye bagay peyi lòk. Manifestasyon adwat agoch m pa jwenn chans pou m soti m al nan vye kabrit yo. Lè m rive anba pitit gason m m jwenn 2 nan kabrit yo tonbe nan kòd. Yo mouri frèt. 2 nan kabrit yo mouri. Hey m sezi, m tranble tankou fèy bwa m poko janm wè mirak sa, m pèdi 2 kabrit on kou. M pran 2 ti kabrit yo m vini pou m pote yo mete yo sou do m, m ap lite avè yo pou m wè si m te ka rive. Lè m rive Matisan, nèg opozisyon yo lage vòlè nan lari a yo pran toule 2 ti kabrit yo sou do m. Kè mesye peyi a pa bon menm monchè. W ap di si pitit. M sezi m poko janm sezi eta sa menm m poko janm sezi konsa yo pran tout 2 ti kabrit yo nan menm m pèdi tout menm kòd yo yo pran m pa konn sa yo pral fè avè yo ta kite yo pou mwen m ta mare lòt vye kabrit yo yo pran tout. Ah pè a pwoblèm peyi a pè a fèm paka sòti manifestasyon a goch manifestasyon a dwat esak fè pè a m ret nan lakou a pè a map bwè ti kleren sa wi pè a. Wap di si. Hey mwen m sezi m poko janm wè bagay sa malgre yap vòlè lajan peyi a ou paka soti nan lari yap tire moun maten midi e swa yap voye bandi al tire moun akoz m pèdi 2 kabrit ala 2 kabrit m pèdi yon sèl kou pitit gason m sezi bagay sa m sezi. Ah pè a, sa fè m plezi anpil wi pè a, m wè w chanje avè m pè a, m wè ou viv avè m byen kounye a wi pè a. Se pitit gason m ou ye, èske w panse chak jou m ka nan batay ansanm avè w? Sitou avan yo fè yon bagay ansanm avè m la, e mwen k pou di w sa w fè pou mwen la, mande lesyèl padon, e mwen k pou di w sa w fè pou mwen la. E, e, ti kòmè a, ou bèl ti fanm wi. Ou bèl ti fanm, banm lanmou. E kounye a, e banm bon mwen tou. E kounye a m kwè ou sanble avè m. Pè a, se yon ti fanm ki respekte moun anpil wi pè a. M santi sa. M santi li respekte moun. Menm mwen ki wè l premye jou, m santi li respekte moun. Li respekte moun anpil pè a. Men, yon sèl bagay, sèl sa w ap fè a, w ap di l, lè l ap vini fè l abiye yon lòt jan. Paske jan l vini an, m wè l yon ti jan sanble a gason. M pa di sa pou moun tande non. Non pè a. Men m wè l sanble a gason. Non pè a, se pa gason, se spò l fè wi pè a. Se spò l fè, l fè skwat li, li fè pepto. Ou konnen li toujou wè m pral fè spò, m toujou mennen l tou. Al fè spò. Epi l ka fè m fè spò tou wi. Wi, l ap fè w fè spò wi. W ap vin jèn. Epi, kilè w ap vin avè l ankò? Apre 2 jou m ap vin avè l ankò. M ta renmen sa pitit gason m. Kay la e pou ou. Ok pè a, pè a m byen kontan m wè w byen viv avè l. Yo, m pa gen pwoblèm avè w pitit gason m. Ki pwoblèm pou m gen? E yon sèl fanmi nou ye. E sèl gwo twò gwo Sa fè m plezi kounye w kou wè frè m. E m gen de seri bèl chemiz ou te ka mete yo men e sèl ou twò gwo pase. Ebyen pè a ban m pran yon kou. Ban m yon bagay, ban m yon bagay. An palan de sa pè a. Konbyen kay moun yo te mouri kite pou ou pè a? Monchè, se pitit mwen ye m pa ka ba w manti. Granmoun yo mouri kite 4 kay pou mwen. Yonn nan ti kwen, lòt la nan savann kare anba, lòt la nan zòn djanmsa yo anba, lòt la e nan mòn Dimòne anba, se la yo te mouri kite 4 vye kay pou mwen. Se sa ki fè m poko mouri, se avè yo m ap viv jiskaprezan. Enben pè a, kilè w ap mouri kite mwen menm? E pa se vòlò l ye! E pa se yon vòlò l ye! Woy!